Nou aktyèlman nan lopital Notre Dame de Petit Goâve. Moun w ap gade la, se yon elèv lise Faustin Soulouque ki resevwa yon bal nan janm li. Sa fèt jounen madi ki se 20 avril 2021 an. Non ou? Belize Wisner. Nan ki klas ou ye nan lise Faustin Soulouque? NS 2. NS 2. Rakonte nou, kòman w resevwa bal sa nan janm ou? Donk, se wòch k ap tire, elèv yo ap tire wòch ansanm avè nou, an palan de elèv Harry Bookman yo, y ap tire wòch ansanm avè nou, n ap tire wòch tou. Lapolis vini pou l mete lapè, l ap di sispann, men elèv yo pa vle tande. Epi yo kontinye ap tire wòch tou, lapolis fè 2 bal anlè, epi atè yo tire, yo tire bal atè, apre sa, m santi m pran bal la. Resevwa bal la la. E kòman w santi w pou lenstan? Ah, l ap fè m mal anpil, anpil, anpil la menm. Ou poko, yo poko ba ou? Anyen ditou, sèlman panse yo panse l pou mwen. Avèk sewòm nan yo ban mwen, l ap fè m mal. Donk, kisa w ap mande? M ap mande jistis pou elèv lise, pou sa k ap fèt la pa fèt ankò, sa vle di pou nou gon bon etablisman pou nou travay, pou n ka travay, paske se travay nou pa travay ki fè n ap manifeste. M panse si toutfwa ke te gen pou leta te pran sa an chaj, li te peye pwofesè yo, oudimwens tou, pwofesè yo pa t deside vin travay, m pa konnen si yo peye ak si yo pa peye yo, men n ap manifeste sèlman paske nou pa jwenn kou. E kiyès ki ba w bal sa? M pa konnen, men e lapolis ki t ap tire. Jodi a te gen afwontman ant elèv lise yo e elèv Harry Brickman yo? Harry Brickman yo, wòch. Ozanviwon de ki lè sa fèt? Bon, blòk midi pral inè oubyen l te gentan inè tou, paske m pa t gen lè. W ap soufri la anpil? Anpil, anpil, anpil. Alò, nou avèk direktè lopital Notre Dame de Petit Goâve, doktè Fred. Alò, kòman w wè pasyan an? Bon, pasyan an li trè stab, li te vin lopital lan, donk li te gen yon plè pèforant o nivo kwis dwat li. Donk li vini, yo swanye li, nou fè radyografi. Mentenan nou fè yon swivi pou ke nou evakye l de tout fason, paske aprè radyografi ki fin fèt lan, donk li gen yon frakti o nivo femur dwa, donk n ap evakye l. Nou pral transfere l a Pòtoprens? Wi, a Pòtoprens. E an vwati oubyen pa elikoptè? Wi, pa elikoptè, nou gentan fè swivi pou li, donk pou l ka opere jodi. Paske si n ta kenbe l, donk se petèt demen oubyen aprè demen pou l opere, men nou fè yon swivi pou li, elikoptè ap vin chèche l, epi pou l ka opere jodi. E kòman lopital la ye menm nan tèm de premye swen? Bon, misye ka temwanye sa, donk li te vin la, donk tout moun te la, yo ba li tout swen ke ka li, ke ka te gen bezwen. E dayè, lè l vin la, lopital la te resevwa l, menm paran l pa t ankò vini, tout bagay te gentan fèt pou li, e menm pou evakye l, pou fè swivi lopital pou l ka opere jodi a, donk se ankò lopital la ki fè tout bagay pou li. Men l ap soufri la, li bezwen konprime. Non men, misye kalm, se nòmal li ka santi doulè, men pou pasyan ki ap soufri, ki pa ka sipòte. M pa fè twòp makak, li tèlman ap manje m nan pye m nan, dòk la. Li tèlman ap manje m nan pye m nan. M oblije pran kè paske m pa ka fè anyen pou sa, men l ap manje m anpil. Donk, se imobilize n pral imobilize l la, ann kou elikoptè an vini, n ap annik evakye l pou l kapab ale. Paske m fè opere m jodi a menm, m pa t ap santi m ka rete toujou non. Pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, dakò? Vwala, nou te avèk direktè lopital Notre Dame de Petit Goâve, Fred Jasmin.